Kounye a pou nou pale de Salvadò, e evidaman se yon peyi ke nou trè kontan e ki rejwenn efò MSS la. Donk sa Salvadò fè se ke li sinifye fòmèlman atravè akò sa ke li pral akonpanye nou nan kad misyon miltinasyonal la. E sa li yon bon sinyal sur plizyè plan. Paske Salvadò se yonn nan ra peyi ke nou ka di ki gon pakou ki trè similè a pakou ke n ap travèse kounye a an tèm de lit kontre lenpak dè gang nan sosyete a. Se yon peyi ki, pa yon desizyon deta, a fè demontre ke yon bagay ki sanble enposib avèk la bòn dispozisyon, les bons équipements, le bon accompagnement, la bonne stratégie, yo ka, entre guillemets, reyisi li. Donk, nou gen anpil ke nou ka aprann sou pakou Salvadò la. Donk, adezyon yo a konba pa nou an senbolik. Se kòm si m ta di w, lè w ap gade konba liberasyon pèp yo nan debi 1800, lè Ayiti rantre bouch li nan pawòl, li lejitime pawòl lan, paske se nou menm ki te gen ekspètiz sou kesyon sa, se nou menm ki te ka pote fòs nan konba sa. Men lè w gen yon peyi tankou Salvadò ki fèk venk yon fleo konsa, lè l vin di, m ap vin kore w, li ranfòse elan nou, m kwè, pou nou kwè ke n ap ka reyisi konba sa. Angajman yo a miltip, e m panse ke trè to yo te pran dè angajman kote ke yo te ka akonpanye nou nan evakyasyon medikal yo. Men kounye a, nou rantre nan yon ranfòseman bokou pli presi. E m panse ke plis ke El Salvador, e sa nou pral wè, se ke sa pral ankouraje de peyi ki petèt ezitan, ki petèt poko fin konvenki ke se yon metòd, kòm ou konnen MSS la se yon nouvo metòd ki envante espesifikman pou sitiyasyon Ayiti an fas a kontèks Konsèy de Sekirite an, kote ke nou pa t ka gen yon fòs de mentyen de lapè tradisyonèl, pou de rezon ke ou konnen trè byen, e avèk konfigirasyon Konsèy Sekirite a epi polarizasyon an. Men, li ankouraje nou ke de patenè avèk ekspètiz sa pral kontinye adisyone yo, pral kontinye e patisipe e pral pèmèt nou gen alafwa efektif ki nesesè pou nou fè fas a menas lan, men finansman an tou. E finansman an depandan de de sòt de lejitimite. Lejitimite kote ke patenè yo pral kwè ke estrateji a bon, men sitou lejitimite osi de gouvènman an, ke yo pral kwè ke gouvènman an vle mennen a bon tèm estrateji an. Donk nou toujou ap jwe sou lè de plan, alafwa pou ke nou gen de bon alye, e Salvador se youn, men alafwa pou ke gouvènman an kontinye atikile angajman l san ekivòk pou ke nou fè fas a fleo sa, paske pèp ayisyen an pa ka tann ankò. Ekspresyon ke Ayisyen manje chyen, Ayisyen manje chat, se pa sa pou nou gade, paske gen de pèp ki manje chyen, ki manje chat. Yo pa pale de yo. Se ekspresyon pou yo eseye dezimanize de moun ki vin parèt twòp tankou moun nan yon nouvo kominote. Se yon kesyon de sansibilizasyon, de mobilizasyon pou ke nou dekriye tantativ de dezimanizasyon sa a. Paske tantativ la gen yon efè nefas imedya sou sekirite, entegrite moun k ap viv li an, sou twomatism ke l ap kreye an, sou enpak emosyonèl ke l gen an, men li gen sitou yon enpak bokou plis sur le moyen et le long terme ki ka vrèman gangrene patisipasyon moun sa e chans li pou l ka entegre nan kominote a, vwa nan peyi a tout antye. Nou pral raple nou tou, kòm Ayisyen, ke nou pa dwe atade nou a yon konba ki bokou pli pwofon. Pa gade l sèlman nan jodi a, gade l sou konsekans ke l ka genyen sur le long terme. E se nan sans sa ke n ap kontinye aji atravè konsila Chicago a, atravè priz de pozisyon, atravè sansibilizasyon e atravè.